Bonswa frè pa m. Bonswa frè pa m, kòman nèg ye? Bon, n ap kenbe. Anfòm. Monchè, m wè w ap fè yon bèl travay aswè a la. Wi, wi, bon, ou konnen, se sa. Se sa m konn fè. Ou montre m ou se yon vrè Ayisyen. A nou pa gen jou, nou pa gen lè pou nou travay, nou travay tout lè. Tout lè, tout lè. Se enpòtan. Nou se Ayiti Òganik, aswè a nou nan zòn nan pou nou te pase poze de twa zanmi kèk kesyon. Erezman nou jwenn ansanm avèk ou. Alò nou pa konnen si w te ka prete nou kèlke minit. Donk pa gen pwoblèm. Trè byen. Kòman w rele? Non pa m se Altidor Claudy. Trè byen Claudy. Nan ki ane w fèt? 1995. Depi 95 a jounen jodi a, èske w ka pataje kèk eksperyans ou fè nan lavi? M panse de 95 a jodi a, si m ta pran sou yon plan global, kèk eksperyans ke m fè, m viv tranbleman de tè 2010. E m pral kòmanse viv e kèk lòt sitiyasyon ankò. Donk, m panse avan sa, m te viv kesyon bagay 2004, bandi 2004, e m pral reviv li ankò 2017 la ankò, pou rive jiska jodi a. Donk, se de move eksperyans ki pa rete kòm yon bon souvni nan memwa nou ditou. Ok, antanke jèn, daprè eksperyans ou, kisa w wè pou avni peyi sa? Bon, mwen menm, se ke sa m wè pou avni peyi an, se ke mwen wè si tout fwa, alò se yon pwopozisyon, si tout fwa Leta te ka eseye pase men nan sistèm edikasyon nou an. Koz pa gen okenn peyi nan mond lan ki fonksyone san yon bon sistèm edikasyon. E sistèm edikasyon nou an ki ap depwave de jou an jou, ebyen, sa ke m wè, si tout fwa sistèm edikasyon nou an pa gen amelyorasyon ki fèt ladann, donk n ap fini pa konprann ke peyi sa l ap desann pi ba ke kote li ye jounen jodi a. Ok, mèsi Altidor Claudy, nou te vrèman kontan ansanm avèk ou e nou vrèman satisfè de eleman repons ke ou ba nou. E men ki konsèy ou te kapab pote pou otorite responsab yo? Bon, se amelyore sistèm sekirite a, donk se pa sèlman amelyore, se transfòme sistèm sekirite ke nou gen nan peyi nou an, ki pa bon ditou. E nou bezwen plis konsantrasyon sou jèn yo e timoun yo. Donk, m panse se yo menm ki avni peyi a. Donk, si yo pa byen fòme, donk nou p ap jwenn yon bon avni pou peyi sa. Paske se yo menm demen si Dye vle ki pral fè la relèv de moun ki la jodi a. Mèsi Altidor Claudy, Haïti Organique te vrèman kontan ansanm avèk ou. N ap lèse w travay, a la pwochèn. Dakò, mèsi. Mèsi ou menm tou Haïti Organique. M te kontan pale ansanm avèk ou, yon pwochèn fwa. Mèsi. Dakò.